N ap salye tout fanatik Super Waloto jodi an ki se dimanch 19 fevriye 2023. 19 fevriye 2023. Ebyen, jodi a la zanmi m, nou pral gade sa ki kapab fèt, ki sa ki kapab bay. Jodi an la ki se dimanch lan. Pa bliye jodi an se dimanch. Chak dimanch, bòlèt la gon fason l konn tire. Si nèg yo chwazi tire bòlèt la nan sans ki pozitif la, m pap ba w manti, jodi an la, n ap fè kòb, jodi an la, n ap frape yo trè fò. Pa bliye zanmi m, si w fenk tonbe sou chanèl sa zanmi m, ou sou chanèl pa w la, Super Waloto. Nèg kraze bank lan zanmi m, pa neglije fè sa, si w fenk tonbe sou chanèl la ou poko abòne, abòne zanmi m, peze ti klòch notifikasyon an. Chak videyo ke nou lage ou kapab jwenn li. Pa bliye like videyo a zanmi m, se fason ke ou kapab sipòte nou. Pataje videyo a sou gwoup WhatsApp, sou gwoup Facebook. Fè l rive sou plis moun zanmi m, se sèl fason ke w kapab ede nou. Pa bliye nou pap sispann travay zanmi m, nou pap sispann travay jis pou n kapab satisfè w k ap swiv nou, pou n kapab satisfè w, pou n kapab mete kòb nan pòch ou. Malgre dèfwa bagay yo difisil zanmi m, men nou toujou ap sakrifye nou jis pou n kapab jwenn sa k bon an pou nou pote pou ou. Ebyen n ap gade pou Florida zanmi m, yè maten yo ban nou 271 70 62. E nan aswè yo ban nou 572 82 19. Ebyen zanmi m, avèk Super Waloto, m panse ke ou pa ka pa frape 72. Malgre yè m te afiche l kòm boul ki pi cho nan maten, men nan aswè, m raple nou grenn boul sa pa ka pa tonbe, sitou pou jan tiraj la te fèt la, e m te di nou sa, m te pale avèk nou klè, e m te menm idantifye l ki kote boul sa pwisan. E pou New York, yo nan maten yo ban nou 721 98 97, e nan aswè yo ban nou 782 20 35. Ebyen nou te pase 20 kòm yon boul ki tonbe dirèk ki fè dezyèm lo nan 2 grenn boul ke nou te ba w, nou te di w 2 grenn boul sa yo, se 2 grenn boul ki pa ka tonbe. Mwen menm grenn boul ke m regrèt m pap ba w manti, li pa lòt ke 82. Wi, si w t ap swiv Super Waloto, w ap wè pou ki rezon ke m regrèt 82. Padon. Lè m di n mare boul yo pa tonbe atan an, yo pa tonbe atan vre. Si boul yo te tonbe atan zanmi m pap ba w manti, fanatik Super Waloto se fete yo t ap fete chak jou. Kote, ah non, sa e kote m te bay 2 grenn boul la. Epi men kote m te pale de 72 27, men yo pa t bay loto a konsa. Ebyen men manman penmba zanmi m w ap gade 17 nan aswè, nou te ba w 2 grenn boul ki pi pwisan ki se 27 82. 27 82 epi men kòman ke nou te marye l 17 nan aswè 27 pa 82, ebyen boul la pa t tonbe a tan. Èske w konprann? Men 17 fevriye 2023 nan aswè ke nou fè maryaj sa, ke nou te tèlman kwè nan 82, men ni dirèk, 82 dirèk, epi nou marye l pa 27. Ebyen yo ban maryaj la yè 18. Sa vle di boul yo pa tonbe a tan egzakteman nan lè pou yo ta tonbe. E sa k fè yon fanatik Super Waloto, yon moun k ap jwe avèk Super Waloto gen dwa rate yon tiraj, se paske boul yo pa tonbe a tan. Men m p ap ba w manti zanmi m, kontwòl sa, analiz mwen, kontwòl mwen, se pa bagay jwèt li ye. Depi w ap swiv Super Waloto zanmi m, w ap wè. Nou pa di ke nou fò, men nan sa n ap fè a zanmi m, nou just diferan ladan l. Nou diferan ladan l, sa e klè. Wi, nou diferan ladan l zanmi m, sa e klè. Ebyen pou maten an la zanmi m, n a pral frape. Nou gen premye grenn konminezon nou maten an la ki se 87. 87, se premye grenn konminezon nou. Nou pa konnen si nèg yo ap fè n mechanste, men si yo p ap fè nou mechanste, n ap frape yo trè trè fò. E nou gen dezyèm grenn konminezon nou ki se 80. 08 80, trè trè bèl konminezon. 08 80, paske pou ki rezon mwen di 80 trè trè pwisan. 20, 59, m pa kwè 59 ap retounen ankò. Se pou rezon sa k fè m di n 80 trè trè pwisan pou maten an la, ki ta sipoze fè lo. Si yo pa ban m 87, 80, ebyen y ap ban m 37. Men 3 boul sa yo zanmi m, se 3 manman penmba, se 3 boul kraze bank, se 3 boul ou kapab jwe zanmi m pou gen kòb nan pòch ou jodi dimanch lan la zanmi m, pou regle tout sa w gen pou regle. Sa e klè. Nou pa fè foulay nou menm, sa n ka fè a se li n fè, nou pa al dèyè fè sa nou pa ka fè. Ebyen zanmi m, si w ap swiv Super Wa Loto poko abòne, si w fenk tonbe sou Super Wa Loto poko abòne zanmi m, pa neglije fè l, se abòne, like, pataje zanmi m, ankouraje chanèl la, ankouraje Super Wa, jis pou l kapab toujou pote boul ki pozitif pou nou, pou nou kapab fè kòb mete nan pòch nou, pou nou sispann pèdi nan bòlèt. Èske w konprann? Men menm toutotan m ap travay pou nou, m mèt, m garanti nou, m pa di ke n ap milyonè, n ap milyonè, n ap fè milyon. Men zanmi m, ou sipoze gen aktivite nan men w. Sa e klè. Ebyen nou gen katriyèm grenn boul nou ki se 76. 76. 76 ki se 3 katriyèm grenn boul nou e answit nou genyen 03. Ebyen se la nou kanpe avèk 5 boul cho, 5 boul kraze bank, m tou idantifye l zanmi m, se New York Florida ke m kontwole bòlèt, way. New York, se New York zanmi m epi Florida. Se pou 2 tiraj sa yo ke m kontwole bòlèt. New York, Florida zanmi m. Sa ka rive boul mwen tonbe nan yon lòt tiraj, men se pa pou di se yon kontwòl ke m te gen sou li. Ebyen n ap pase pou loto 3 zanmi m, nou genyen 487, 4 87, 4 87, nou genyen 4 37, 437, 437, e nou genyen 476. 476. 473, e nou genyen 480. 480. 480. Wi. Ebyen zanmi m, se konsa nou kanpe avèk loto 3 yo zanmi m, se konsa nou kanpe avèk loto 3 yo. E pou maryaj, n ap pase 87 pa 37, trè pwisan. 87 pa 37 ki trè trè pwisan zanmi m. E nou gen 87 pa 80 tou, ki trè pwisan. Ki trè move zanmi m. E answit nou gen 37 pa 80. Nou pap chaje tèt ou zanmi m, paske nou vle w fè kòb, nou vle w genyen maten an la zanmi m, nou vle w kraze bank maten an la zanmi m. Ou menm k ap jwe avèk Super Wa Loto zanmi m, n ap mande w pou jwe avèk konfyans, paske maten an la sipoze gen aktivite. E pou n fini avèk maryaj zanmi m, n ap jwe 37 pa 76. Maryaj kraze bank. Ebyen zanmi m, w ap ban m yon ti zoom sou maryaj la. Ok, men ni 87 pa 37, 87 pa 80, 37 pa 80, e answit 37 pa 76. Maryaj kraze bank. E pou loto 3 zanmi m, men manman penmba a, 487, 437, 476, 480. E pou boul pwisan, boul cho zanmi m, se 87, 80, 37, 76, 03. Ebyen nou gen dat di jou ki, nou gen sekans di jou ki se 46, ki son trè boul boul, e 25. Sa vle di ou menm, si w vle fè yon lis konplè, ou kapab kore boul sa yo. 46, sitou pou New York. New York, se, apa m ap plede fè erè nan New York la. E pou Florida zanmi m, ou kapab kore 25. Jis ou kapab fè yon lis konplè. Men pou boul cho ke nou genyen, se sa yo zanmi m. Se, wè sitou, zanmi m, 87 37. M p ap ba w manti, de boul sa yo pa ta sipoze rete dòmi deyò. Non, yo pa ta dwe dòmi deyò. Ebyen, n ap di tout moun mèsi, se te yon plezi. Papi. N ap di tout moun mèsi, se te yon plezi pou nou frape yo aswè a la, maten an la, padon, pou nou frape yo maten an la ki se 19 fevriye 2023. Jwe ak konfyans, se te zanmi pa w la, Sipè Wa Loto. Yon ti zoom pou fanatik yo kapab wè ki kote pou yo jwe, pou yo abòne, pou yo pataje tou. Yon ti zoom sou boul cho yo jodi an pou yo kapab wè dat la. Ebyen zanmi m, se konsa nou kanpe, se konsa nou kanpe. Sipè Wa Loto zanmi pa w la, ok.